Bonjou, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Donk, m ap mande nou, anvan mwen rantre nan videyo a, pou nou abòne, なんでやねん。 Like li, epi pataje videyo sa avèk lòt anpil moun ki pa t konnen. M ap pwofite di tou avèk moun k ap fè vye kòmantè nan videyo m yo, k ap di mwen bezwen Jezi nan lavi m. Se kòmsi m ta di w, lè y ap montre nou fè yon bagay, fòk nou pran san nou pou nou gade sa y ap montre nou fè a. Lè nou pa konn fè manje, nou pa konn fè anyen, y ap montre nou fè manje, y ap montre nou prepare bon bagay pou nou ba kapab bay mari nou, epi nou menm, nou n ap jwe avèk sa. Ok, antouka. Videyo mwen pote pou jodi a, se yon fwi. Fwi sa li menm li rele pitaya. Ou kapab di tou fwi dragon. Fwi dragon se yon kaktis ki grandi nan zòn sèk nan Amerik di Sid. An jeneral, po a nan fwi dragon an wouj, ak anndan an ka wouj tou, oubyen blan. Gen tout kalite. Tankou sa m ap montre nou jodi a, anndan l blan. M ap vini avèk anndan wouj la pou nou, men se yon lòt videyo m ap fè pou nou. Fwi dragon itilize kòm medikaman. Fwi sa a trè popilè tankou manje. Pitaya yo itilize l pou dyabèt, predyabèt, tansyon wo, kolestewòl, obezite, ak anpil lòt kondisyon. Pitaya, tankou nou di l, ou kapab rele l fwi dragon an. Fwi dragon sa ka manje, ou ka manje l kri, ou ka fè diven avèk li, ou ka fè ji, tankou mwen pote pou nou jodi a, se ji mwen fè avèk li. Epi, menm jan nou wè m fè l la, tankou nou wè mwen, premyèman, mwen kale pitaya m, epi mwen montre nou tout efè segondè li fè ladan l li menm. Ou kapab wè po a la, li vrèman listre. Ok, ou kapab gade byen. Ou kapab manje l kri, fè diven ansanm avèk li. Ou ka menm manje l kòm yon desè, tankou ou ka fin manje la, epi nan aprèmidi, ou di, kèt, si m gen yon pitaya la, ban m koupe l, ban m pran mòso. Men pitaya, ou pa dwe manje l twòp. Paske li gen anpil, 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 anpil vitamin ladan l. Epi, flè yo menm, ou ka fè te ansanm avèk yo. Yo konn menm manje l tankou legim. Wi, yo konn menm manje fwi sa, li menm tankou legim. Fwi sa gen pwodui chimik ladan l. Lè nou pale de pwodui chimik, m panse ou kapab gentan konprann. Pwodui chimik lan li menm ki aji kòm yon antioksidan konpoze. Ok? Antioksidan sa a, konpoze yo ka ede pwoteje kò a li menm. E fwi dragon se yon nourisan, nou kapab di. Nou pa mansyone ki ka e ki benefisye kò ou ak gou ou menm. Nou pa mansyone vrèman ki benefis li genyen pou kò a. E li vrèman bon. Li vrèman, vrèman, pitaya se yon bon fwi, li dous, men se pa tout ki dous. Nou wè sa ki gen anndan wouj la li menm, li dous anpil. Men sa nou wè mwen fè ji jodi an la, li pa dous menm jan avèk sa ki gen anndan blanch lan li menm. Sa ki gen anndan blanch lan pa dous menm jan avèk sa ki gen anndan wouj la. Nou gen pou nou pale w de sa ki gen po jòn nan li menm. Nou kapab wè l nan videyo a. Ou ka rele pitaya pwa frèz. M panse nou kapab, e pa frèz nou konn manje a non. M di pitaya ye. Sa vle di ou kapab rele l tou pwa frèz. Paske nan tout peyi, pitaya li menm gen yon non diferan. Yo rele l diferan. E pitaya se yon fwi twopikal ki sòti nan yon kaktis. Li disponib toupatou atravè mond lan. Ayiti genyen l, men yo pa bay fwi sa a valè li menm. Nou konn kòman peyi Dayiti ye deja. Men, li endijèn nan Meksik ak Amerik di Sid. Sa ki po woz ak vyann blan, sa vle di lè nou di w vyann blan, sa ki po woz li menm, epi anndan l blan, li pi piti epi li dous an menm tan. Waw! Lè nou di w li pi piti, pi piti, li pi dous. Pa konsidere yon bagay, ou kapab wè yon bagay men gwosè bagay la. Ou panse l dous? Non. Pito pran sa ki pi piti a, sa w wè ki dimansyon ki pi piti a. Ou pa ap regrèt. Se menm jan tou, sa ki rele pitaya a li menm, anndan woz ak vyann blan an, li pi piti, epi an menm tan, li pi dous. Po woz ak anndan wouj la li menm, li pi gwo epi dous pase sa ki gen anndan blanch lan. Nou gen pou n pale w de po woz ak vyolèt la. Ou menm ki pa t konn manje fwi dragon sa, mwen konseye w al manje l paske li bon pou kansè, li bon pou anpil bagay. Epi, li fè anpil efè nan kò a. Li ede w soulaje tansyon w ou menm ki fè tansyon w wo, ou menm ki te fè stwòk ki ap viv toujou. Ou kapab manje fwi sa a paske l ap ede w amelyore kò a. M ap kite w pran tan w avèk swen w pou gade videyo sa a. Epi pa bliye si w renmen travay m ap fè a, ban m yon like, kòmante, kit li pozitif, li negatif, l ap ede nou. N ap mande w, ou mèt di sa w gen pou di a, nou la pou nou tande yo. Nou la pou nou tande yo e nou la pou nou reponn ou tou. Pa bliye, pataje l avèk zanmi w ki pa t konnen fwi sa e ki ta renmen konnen ki efè fwi sa fè nan ou menm, èt imen.